nan Kafou. Epi jan nou te di w la, nouvèl la se Ozetazini li soti, li konfime. Medya ameriken tankou Miami Herald bay li, yon jij federal nan Miami kondane jounen jodi a yon òm dafè ayisyano-chilyen, Rodolphe Jaar, pou l fè rès vi l nan prizon a pèpetite, daprèzavwa l te ride mèsenè kolonbyen yo pou yo te kapab jwenn zam pou ansasinen Jovenel Moïse nan ane 2021, ki te prezidan peyi Dayiti. Rodolphe Jaar, ki gen sou tèt li 51 an, se premye moun yo rekonèt koupab, men se devan yon tribinal etranje nan peyi Etazini, e sou krim sa a, e ki jwenn kondanasyon n nan kad sa ke pwokirè ameriken yo montre kòm yon kokennchenn konplo, e gen moun ki te nan konplo sa a ann Ayiti, yo rele konspiratè, menm jan ak nan Florid, yon eta nan Etazini, pou yo te kapab rive jwenn yon seri de gwo kontra ki t ap rapòte anpil lajan, e si yo te rive mete do Jovenel Moïse atè oubyen yo te ekate l. Gen 10 lòt akize ki ap jije Ozetazini. Pa bliye gon dividal ki nan prizon isit, bon, yo poko anonse kilè. E Jaar ki genyen doub nasyonalite ayisyèn ak chilyèn, se yon ajan enfòmatè l te deja ye pou gouvènman ameriken, sa vle di yon espyon, e li te jwenn kondanasyon l deja gen 10 an pou trafik dwòg. Nan mwad mas ki sot pase la, li te plede koupab dèske l te fè pati de konplo sa pou te komèt krim sa oubyen pou te kidnape yon moun andeyò Etazini, e daprèzavwa l te bay tout èd materyèl ki te abouti ak sa k pral pase a, lanmò Jovenel Moïse. E jij federal OCE Martinez, ki pwononse santans lan pandan yon odyans ki dire sèlman 10 minit nan tribinal federal la ki chita nan mitan Miami, Jaar kondane a pèpetite, pèn maksimòm. E byenke li te plede koupab e li te fè sa nan pèspektiv pou yo te kapab dedi nan pèn li. Li te pran angajman pou te kopere avèk anketè yo nan lespwa pou yo te ba li yon pèn ki te pi mwen lou, ki te pi lejè. Yo te asasine Jovenel Moïse 7 jiyè 2021, nou sonje lakay li, lè 2 asayan te fè debake nan rezidans prive li, ozalantou Petyonvil, Pèleren 5, li te gen 53 zan sou tèt li. Apa Jaar, lòt akize nan dosye sa a, ki twouve yo nan prizon nan men lajistis amerikèn, nou jwenn ansyen sòlda kolonbyen Mario Palacios Palacios, German Alejandro Rivera Garcia, ansyen senatè ayisyen John Joël Joseph, ayisyano-ameriken James Solages, Joseph Vincent ak Christian Emmanuel Sanon, ameriken Frederick Joseph Bergam, kolonbyen Arcangel Pretel Ortiz, venezyelano-ameriken Antonio Intriago e finansye ekwatoryen-ameriken Walter Veintemilla. Gouvènman ayisyen an, bò kote pa l, arete yon karantèn moun, ladan gen anpil kolonbyen, ansyen sòlda, pou wòl yo ta jwe nan krim sa a. Ladan yo, pou pi piti, gen 18 ansyen sòlda kolonbyen, gen 2 ki te mouri jou evènman yo. Jij Martinez fikse odyans pou dat 21 dawout pou pale de lòt aspè nan dosye a, pale de amand. Jaar antre nan sal odyans la ak menòt nan men l, menòt nan pye, e li te genyen yon chemiz ak yon pantalon koulè bèj e ki se inifòm prizonye yo nan eta Florid lan. Li te genyen yon mas tou avèk cheve l ki kòmanse blanchi e pwav e sèl ki te byen penyen tèt li, daprè sa Miami Herald presize, e li koute desizyon jij lan pandan l bese tèt li. E òm dafè la te derefize fè deklarasyon devan jij lan, alòske li gen dwa pou l fè apèl konsènan santans sa, li gen 2 semèn. Avoka l Frank Schwartz deklare bay Associated Press e apre odyans lan, Jaar potko pran okenn desizyon pou l konnen èske l ap fè apèl. Li te derefize fè lòt kòmantè lè AP te poze l kesyon. E Jaar rive nan sid Florid la nan mwa janvye 2022, apre yo te arete l an Repiblik Dominikèn. Selon otorite amerikèn yo, li te aksepte volontèman pou yo te transfere l nan peyi Etazini, nan Miami, pou l te kapab reponn akizasyon ki te gen kont li. Selon dokiman kote lajistis amerikèn enkilpe l nan krim sa ki fèt sou Jovenel Moïse, tout moun ki te nan konplo a, yo te prevwa dabò pou yo te kidnape ansyen prezidan an. Se pa la swit, pandan plan ap egzekite l vin modifye, yo pran desizyon elimine l fizikman. Selon anketè yo, tout moun ki te nan konplo yo, yo espere yo t ap jwenn gwo kontra nan men moun ki ta dwe ranplase Jovenel Moïse sou pouvwa a. Jaar li te la pou l te bay zam ride mèsenè kolonbyen yo pou yo te mennen operasyon, selon dokiman lajistis amerikèn. Gen plizyè ansyen sòlda sid-ameriken, kolonbyen, ki te al fè ladesant nan yon kay ki te anba kontwòl Jaar, toujou selon akizasyon lajistis amerikèn. Nou sonje fanmi Jaar la, se yon fanmi ki trè koni ann Ayiti. Yo te lanse yon apèl bay misye pou l te rann tèt li bay lajistis, youn nan frè yo. E lè misye te antre nan mawon, alòske non l t ap site san gade dèyè nan krim sa. E se premye moun nan ansasinay Jovenel Moïse lan ki jwenn kondanasyon l devan lajistis, pa ann Ayiti, men devan lajistis etranjè, jistis amerikèn. E nan sa ki konsène dosye ann Ayiti, nou wè li rebondi ankò semèn sa a ak jij Voltaire, e avanyè ki te tande yon ansyen minis Jovenel Moïse, e ansyen minis Joasséus Nader, ansyen minis travo piblik ki te trè pwòch Jovenel Moïse, e yè se te ansyen senatè Nenel Cassy. Yo tou lè de, lè yo soti, yo te fè deklarasyon pou di yo pa gen anyen pou yo wè, ni de prè ni de lwen, yo te nan de kan politik diferan pandan gouvènans Jovenel Moïse la, kòm nou tout nou sonje. E nou pa konnen ki lè ankèt jij lan ap fini, ki lè ap gon kloti nan sa ki konsène dosye sa yo, paske gen anpil moun ki nan prizon ann Ayiti, sa pral fè 2 zan. E ladan yo gen anpil etranje, kolonbyen, sòlda kolonbyen sa yo nou konnen, 18 antou ki fèmen nan prizon nan peyi Dayiti. 7 jiyè ki ap vini la, pral fè 2 zan depi evenman sa te rive nan komin Petyonvil, pi presizeman nan Pèleren 5, nan rezidans prive Jovenel Moïse. E donk, vwala, se yon premye dosye nan sa ki konsène zafè sa. Nou gen mèt Marc Antoine Maisonneuve, ki se avoka k ap defann yon bon valè nan kolonbyen sa yo, ki fè pati de mèsenè kolonbyen ki fèmen nan prizon nan Penitansye Nasyonal, ki te patisipe nan krim nan, nan kad asasinay defen prezidan an, ki konfime li gen enfòmasyon konsènan sa k rive Jaar devan lajistis amerikèn, ki kondane l avi nan prizon. Se santans sa jij federal José Martinez pwononse jodi a nan kad yon odyans ki pa t depase 10 minit nan yon tribinal federal nan mitan Miami. Nan entèvyou sa l bay Radyo Kiskeya, li fè konnen kondanasyon sa e daprèzavwa e sensè, daprèzavwa li poze tèt li kesyon poukisa se Rodolphe Jaar, alò li di kondanasyon sa pa sensè. E daprèzavwa li poze tèt li kesyon poukisa se Rodolphe Jaar ki gentan jwenn kondanasyon n. Avoka denonse desizyon ki pran pou transfere plizyè nan prizonye sa yo nan kad dosye sa, san pa gen ankenn dispozisyon lajistis koperasyon ant 2 sistèm jidisyè yo Ayiti ak peyi Etazini, daprè sa l di. N ap tande mèt Marc Antoine Maisonneuve ki t ap reyaji nan mikwo n aprè kondanasyon Rodolphe Jaar lan. Pou li menm, kondanasyon sa pa sensè. N ap tande l. Effectivement, l'information est tombée, mais vous savez, nous ne faisons pas trop de confiance à la sincérité de cette condamnation. Il y a des questions que l'on pourrait formuler. E ban m di w, poukisa k fè ke se Rodolphe Jaar ki gentan, qui est déjà condamné dans cette affaire? Tande byen, wi. Tou resaman la, yo te defere Ozetazini 4 moun dont les noms sont cités dans l'assassinat de Jovenel Moïse, Rivera Gracia, Emmanuel Sanon, Joseph Vincent et James Solages. Tande byen wi, moun sa yo te pran yo e sur instruction de mesye Ariel Henry, yo te ale avèk moun sa yo Ozetazini. Men, ban m di w, poukisa anprèsman sa, se Dia, Rudolph Dia, ke yo gentan kondane rapidman konsa? Mwen menm fò m di w, je ne veux pas soutenir une pratique d'échappatoire. Tande byen, je suis très sérieux. M pa vle pou gon divèsyon k ap fèt lakay moun e ke y ap kondane Jean, y ap kondane Pierre, paske m pa konnen, on décide de nous faire comprendre que ce sont Jean et Pierre qui en sont seulement responsables, qui en sont effectivement responsables, e ke yo pa vle n konnen efektivman moun ki te enplike nan asasina sa a. 4 moun sa yo, Emmanuel Sanon, Joseph Vincent, James Solages, lè yo te kouri ale avèk yo konsa, ou wè, jouskaprezan, on ne nous donne aucune explication sur la base de quel principe que l'on était obligé de déférer ces quatre-là aux États-Unis. Pa gen eksplikasyon, pa gen anyen, pa gen pyès tèks, pa gen pyès konvansyon ki eksplike sa. Men y ale avè yo kanmenm. Donk, m panse fòk nou pran dè prekosyon pou yo pa ban nou zannanna pou sizàn. Fòk nou pran dè prekosyon pour ne pas apporter de l'eau au moulin des assassins, au moulin de véritables criminels et au moulin des gens qui ont effectivement assassiné Jovenel Moïse. Se yon jij, José Martinez, ki rann sa k fèt la, ki rann desizyon, ki kondane, e daprè sa ki rapòte pa kèk jounal, ki kondane misye a pèpetwite. Men jan m di preyalableman, m pa vle, c'est pas un aspect sur lequel je vais rester considérablement, et j'ai pas l'intention de le commenter énormément. Vwala Mèt Marc Maisonneuve ki se avoka plizyè nan prizonye sa yo nan dosye asasinay Jovenel Moïse, ladan yo plizyè nan ansyen militè kolonbyen fèmen nan prizon ki t ap reyaji nan mikwo Hervé Noël. Men bò kote Martine Moïse, demach sa dè nouvèl nou te fè bò kote youn nan avoka l yo ki se Mèt Emmanuel Jeanty, li pa t vle reyaji, li fè konnen li pa okouran konsènan desizyon ki pran e kondanasyon Rodolphe Jaar la. Se sa li deklare bay sal dè nouvèl nou, li pa t reyaji pou kwè li la nan mikwo nou. Lòt dosye nan.